C'est mort, je t'envoie balader. Mais je t'avais dit que j'étais sauvage. À vrai dire, je suis pas très sage. Et tu vois bien ce que je dégage. Je suis trop charismatique. Hey YouTubè mwen yo, se Jemima, mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se yon repons avèk kesyon kote mwen te pran kèk kesyon nan lòt videyo ameriken mwen t ap gade avèk kèk kesyon pa mwen gen mwen melanje ansanm kote mwen pral mande tèt mwen, mwen pral poze tèt mwen kesyon yo epi m ap reponn yo an menm tan tou. So pou kòmanse, premye videyo a, oh, Simple Jemima, m just mete yon ti bagay ki vle, yon ti bagay anvan li, ki vle di Pretty Jemima. Epi ki full name ou, ki full bon non ou. Bon non mwen se Jemima Baya, mwen pa gen ti sounon, like manman m pa t met ti sounon nan non m, but zanmi m yo rele m Mima, Mimi, Mama, tout ti sounon sa yo. Oh, konbyen frè ou gen avèk sè? Konbyen sè ak frè mwen gen? Mwen genyen 4 sè e mwen genyen 6 frè. Mwen te ka di mwen genyen lòt 5 frè bò kote sou bò papa m, paske papa m fè 5 pitit avèk yon lòt fi, e 5 pitit avèk manman mwen. So, pitit li te fè lòt 5 pitit yo, se te 5 ti gason, 5 gason, gwo gason yo ye, pou kounye a gen ka gen 28 an, 30 an, gwo laj, m pa konnen yo, m just wè foto yo online. And gen k ap viv Ayiti, gen k ap viv lòt kote, Sendomeng, lòt kote. E gen gentan gen gwo pitit ki gen 12 an, 13 an, tout bagay sa yo. Ki lòt kesyon? Oh, ya avèk lòt frè mwen an ki gen menm manman avèk menm papa avè m k ap viv avè mwen, so ki fè li se 6 frè. A ki moun m ap viv e ki bò m ap viv? Mwen ap viv avèk manman mwen, avèk 3 sè mwen yo, e, non, se pa 3 sè? Non, 2 sè, 2 sè. M kontwole tèt mwen ladan. Wait, 3 ou 2? Oh, mwen pa gen, oh my God. So, mwen pa gen 4 sè, mwen gen 3 sè. Koz mwen kontwole tèt mwen. Mwen pede m ap pede kontwole tèt mwen. Non, mwen pa kontwole tèt mwen, mwen pa ladan. So, mwen gen 3 sè. Mwen ap viv avèk 2 sè mwen yo, e lòt sè m nan li marye, l ap viv ak mari li. Tout bagay sa yo. Epi tou, m ap viv avèk frè m nan. Epi tou gen yon kouzen mwen ki fèk sot Florida. Ki bò mwen ap viv? Mwen ap viv Delaware, Ozetazini. Mwen se Ayisyen, m pale kreyòl, mwen pale kreyòl, mwen pale anglè, mwen pale fransè, mwen konprann fransè, mwen ka pale fransè, mwen ka li, mwen konprann bon ti bon non. Mwen ka pale yon bon ti fransè. E pou espanyòl, mwen pran espanyòl nan lekòl mwen, mwen gen espanyòl 2. Mwen konprann li, mwen ka li yo, mwen konn mo yo, like, mwen konn bon kou nan espanyòl, mwen ka ekri l tou. Mwen vrèman konprann espanyòl. Mwen ka pale l tou. Fò m fè yon ti videyo kote m ap pale yo, ti lang sa yo, nou pral ri avè m nèt. Fò m fè videyo sa yo pou nou wè. Lòt kesyon an, èske mwen gen yon moun nan vi mwen pou kounya? Pou kounya, mwen pa gen yon moun nan vi mwen. Mwen pou kont mwen, mwen single. Pou jan yo di an anglè a, single. But mwen gen yon moun mwen renmen anpil. Mwen vrèman renmen moun nan anpil. Mwen pa ka di nou okenn enfòmasyon de moun nan. Petèt mwen ka pale de li, men m pa ka, like, petèt m ka fè l nan lòt videyo, m ap pale istwa de moun nan, bagay sa yo. And, èske mwen ta renmen marye? Wi, mwen ta renmen marye. Mwen ta renmen ap viv nan kay avèk mari mwen. Èske mwen ta renmen marye? Konbyen pitit mwen ta renmen fè? Mwen ta renmen fè 4 pitit, 2 fi avèk 2 gason. Ki fè 4 pitit. Si yo te ka yon marasa, li t ap pi bon. Yeah. Ki koulè prefere ou? Koulè prefere mwen, se sa, se woz avèk nwa. Epi nwa. Se de koulè sa yo mwen gen plis rad, mwen vrèman renmen koulè sa yo anpil. Ooh, I messed up. Men tout kesyon yo ale sou bagay la. So, mwen konn kesyon yo nan tèt mwen, mwen ka reponn yo. Kesyon se, ki liv prefere w? Mwen pa tèlman gen yon liv prefere mwen, men si m te ka di, m te ka di Bib, se liv prefere mwen. Mwen li liv anpil, mwen te konn li anpil, mwen te konn li liv anpil. Mwen li yon bon kou nan Jenèz, mwen li yon bon kou nan Estè, mwen li yon bon kou nan Danyèl, mwen li prèske, m ka di m te ka li tout Danyèl la, men m te li li vrèman lontan, mwen ka pa tèlman sonje epi istwa de li, but mwen li yon bon kou nan Samy, nan, m li nan Danyèl, men m li nan Samyèl tou, m li nan Jan, nan Revelasyon, nan Matye, nan ki pati, nan Jozèf, yon ti pati nan Jid tou, nan, m te di Jenèz, ya mwen li yon bon pati nan pati sa yo, pito nan Timote 1 ou nan Timote 2, mwen li yon bon pati ladan yo. Avèk kèk liv ameriken yo konn ap fè n li nan lekòl la, nan klas anglè a, mwen vrèman, gen liv mwen vrèman renmen, lè m ap, mwen vrèman renmen istwa yo, mwen konprann istwa yo vrèman bèl. Mwen pa tèlman sonje non yo, si m jwenn non yo, m ap mete non, m ap ekri non yo pou nou wè li pou nou. Matyè prefere mwen, matyè prefere mwen renmen lekòl, se matematik. Mwen te vrèman renmen matematik lè mwen te nan nevyèm ki te isit, ki which is mean, ki vle di freshman. Lè mwen te fè freshman, mwen te gen algebra 1, li te vrèman easy pou mwen, mwen te vrèman konprann li, mwen pa t tèlman, like, pe demande pwofesè èd, pa demande, m te just te pe fè l. Se, depi se tès yo, se voup, pla, men pe fè a, m te vrèman bon ladan li. But pou kounya se pe demande èd, m gen algebra 2, m pa renmen jeyometri nan algebra, nan math. Pa tèlman fò nan jeyometri, men se pou algebra, m vrèman ka degaje m. Easy. Apre sa, ki lòt kesyon yo? Kote ke, oh, m fèk genyen yo bake. Ki bèt ou renmen? Ki bèt mwen renmen? Ki bèt mwen renmen? Chyen. Like, mwen vrèman renmen ti little puppy yo. Ti puppy yo, yo vrèman cute. Yo bèl anpil. So, lè mwen gran, lè m marye, m ka achte youn. On ti, mwen renmen ti, like, ti sa w ka manyen. Yo vrèman bèl. M ap met on ti foto pou nou ka wè. Yo vrèman bèl. Mwen renmen ti blan yo, ou ka, like, jwe avè yo. Mwen renmen yo. Ki manje prefere m? Ooh, manje prefere m. Manje prefere m, ok. Se, mwen renmen diri, sòs pwa, legim. Sa se tout favorite manje ayisyen. Depi w ta mande ki favorite manje, si yo pa di w se diri, sòs pwa, legim, y ap di w griyo. Mwen renmen tout manje ayisyen yo, men mwen vrèman renmen diri sòs pwa legim. Sa se sòs pwa nwa, sa se bon manje li ye, se koupe dwèt. Ah, maymounen, ou, m vrèman renmen maymounen tou. Si yon moun di li pa renmen maymounen, se ke moun li konn manje maymounen an, se ke moun nan pa fè maymounen an gou. Lè m te Ayiti, m te konn manje maymounen, sòs pwa nwa, epi tou sòs pwason, maymounen blan, sòs pwa, sòs pwason se koupe dwèt. E pa sèl sa mwen ankò non, tout maymounen, jan m manje maymounen an, li bon pou mwen. M ka manje l maymounen an, maymounen kole a sòs pwa, a pwa nwa. Se koupe dwèt epi legim. Oh, oubyen sòs pwason. Bagay sa, se bagay malè nèt. Maymounen legim, I mean, not maymounen legim, maymounen a fèy. Epi, zaboka, se koupe dwèt. Nenpòt jan w ban maymounen, m ap manje l. Depi w ban mwen de, se koupe dwèt. Si yon moun di l pa renmen maymounen, moun sa pa konn manje l pa renmen. Epi, ki manje ankò? Griyo, m renmen griyo, wi, men kounya m gen yon bagay nan kò m, m kòmanse pa tèlman renmen vyann. M pa konn si se vyann ameriken yo, si se turkey yo a, m kòmanse pa renmen. 'Cause lè yo fè dan m fè m mal lè m fin manje l. So, m pa tèlman renmen. Men m renmen bon ti griyo mwen. M renmen griyo tou. Ki laj mwen? Laj mwen se 17 an. Mwen gen 17 an. 23 mas k ap vini 2020 an pral ban mwen 18 an. Men se te pou Ayisyen, Ayiti, lè konsa m gentan di m gen 18 an. But Ameriken, fò w ret tann pou birthday ou, pou yo ka di w gen laj lan. So, birthday mwen ap vini soon, e videyo ap vini soon. Gen anpil videyo k ap vini soon pou nou. Fò nou rete sou channel lan. Ki iPhone ou genyen? iPhone mwen genyen an, se iPhone 8 li ye, se yon ti iPhone li ye. Yeah. Ki lè w ta renmen al Ayiti? Lè mwen ta renmen al Ayiti an, se mwen ta renmen al Ayiti lè m fin gradye. Lè m fin gradye high school. Ale, which is gonna be ki pral vini 2021. I can't wait. Tout fanmi an pral Ayiti, nou pral enjoy nou, se bagay malè. Yeah, m pa ka tann. Kisa w ta renmen aprann lè w fini lekòl? Lè mwen fini lekòl, fò m ta renmen vin yon enfimyè. Yeah, mwen ta renmen vin yon enfimyè. Menm ke m pa tèlman renmen rete lekòl, renmen rete, like, fin fè tout tan sa nan high school, and then al fè yon lòt 4 an nan kolèj, m konnen l pa ap easy, men m ta renmen vin yon enfimyè e m ap rive, rèv mwen ap rive. Au nom de Jésus, m ap rive. Yeah, m byen kwè sa se tout kesyon sa yo mwen te genyen pou nou, guys. Make sure nou subscribe sou channel la, make sure nou like video a, kòmante, epi si mwen gen yon kesyon mwen pa t poze nan videyo a, nou wè m te ka poze oubyen m te ka reponn, se just di mwen sa, ekri li nan kòmantè, kòmantè kanmenm, whatever jan yo di l lan, ekri li ladan, e m ap reponn kesyon an pou nou, nenpòt lè m ap fè yon videyo, anvan mwen kòmanse videyo a, m ap just reponn kesyon an pou nou. Oubyen m ka reponn li nan kòmantè a tou, sa ki pi easy an. Si nou vle m pale pou m esplike nou, oubyen m ka fè yon videyo de li. Epi tou pa bliye mete ti videyo, pa bliye mete, di mwen de ki lòt videyo nou vle m fè pou nou ankò. Nou gen de videyo m ap ka fè, e gen de videyo m p ap ka fè tou. Gen rezon, just di mwen ki videyo nou vle m fè pou nou, se pou nou YouTube lan, se pou nou m ap fè videyo yo. Yeah, se tout sa mwen te genyen pou nou. Bye guys, bisous.